Si w se yon fanm la ki nan relasyon a distans ansanm avèk yon nèg, tande videyo sa paske l ap fè w byen. Gade videyo sa e pran swen w pou w tande l, l ap fè w byen. Si w nan relasyon ansanm avèk nèg la, 3 bagay sa yo, ou kouche menm kote ansanm avèk yo, y ap rive w tout tan, chak jou, chak semèn oubyen chak mwa. Nou konnen trè byen, gason pa janm renmen di fanm li kite ansanm avèk li. Yo jis fè w deplase w al fè wout ou san rann kont. Donk gen anpil nan nou menm ki wè siy yo dèfwa ki just fèmen je nou, nou pa anvi dakò sa. Nou pa kwè, nou pa aksepte l. Poutan se sa ke l ye baz. E tan w ap pèdi. Premye siy nan, si w wè nèg sa, li pa pè pou l fè 2 semèn, 1 mwa, 2 mwa pa pale ansanm avèk ou, li gen yon lòt moun. Li pa enterese ansanm avè w. Menm si w wè l pa gen yon lòt moun, li pa enterese ak relasyon sa kounye a. Kounye a se afè jere papye l l ap jere. Li pa fokis sou ou kounye a. Depi w wè l ka fè plis ke yon semèn nou pa pale. Paske imajine, ou gen a distans ansanm avè mennaj ou, a ki enterè kounye a la ou pral fè plis ke yon semèn nou pa pale? San pa gen anyen k pase. San pa gen anyen de anyen enpòtan konsa ki pase. Li fè yon semèn, li pa tcheke sou ou, li pa ba w yon mèrd pou li, san pa gen anyen ki pase antre nou, li just fè silans. Li fè yon semèn, li fè 2 semèn, li fè mwa, li fè 2 mwa, li fè 3 mwa. Jan w wè m di w la, swa l gen moun li, yon lòt moun li, oubyen la l ap tcheke lòt moun li pou ba l papye, ou pa enterese l ankò. Èske w tande m? Número dos. Sa mwen di nou li toutan. Depi w a distans avèk nèg la, ou pa gen otorizasyon rele l lè w vle. Pe enpòt lè a te endiy, ou pa gen nèg. Paske lè w tande moun nan nan yon relasyon solid ansanm avè w, li renmen w pou de bon, li rive yon kote, yon lòt kote ki a distans ansanm avè w, premye sa l fè se orè l. Li mete w nan tèt ajennda l. Li di w bebe, m ap fè 2 djòb. Men 2 djòb m ap fè an, m genyen poz, men kilè m gen poz, men kilè m ap ka rele w, men kilè n ap ka pale, men kilè m anndan kay. E lè w wè l lakay li la, l ap fè ti lave l, li nan telefòn ansanm avè w, yn fwa ke li pa konnen w okipe. Ou tande? L ap fè yon ti manje la, li mete w nan video call, l ap pale ansanm avèk ou. Li kreye tan pou ou. Moun ki renmen w pa janm twò okipe pou ou. Ki pa okipe pèsòn moun k ap di w ya si moun nan okipe, si sesi, si sela. Menm si moun nan te ipè, bon. Yon prezidan gen tan pou premye dam nan, ki gen tout yon peyi sou kont li. Kite ou menm, ki tan w fè konsa? Lè n ap koze ansanm avèk moun nan, nou tèlman gen tan. Kon nou fin bon, nou fin kraze, donk nou pa gen tan. Nou gen tout peyi yo sou kont nou. Yo pa yon sèl, non. Asi ke, kèlkeswa moun ki renmen w lan, si moun nan renmen w, se mennaj ou, afè l ap vin di w, li okipe k fè sesi, fè sela, li fè 2 semèn li pa pale ansanm avè w. On moman w wè l disparèt, on moman l retounen bak. On moman l disparèt, on moman l retounen bak. Fòk ou just di tèt ou, bon, sa moun sa fè m la? Twazyèm bagay, si w wè ti krik ti krak, nenpòt ti bagay nou genyen, li toujou, si w pa ka rete al fè wout ou, pa chaje tèt mwen. Si w jwenn moun ou mèt mache pòs ou. Oubyen l toujou vin yon bagay, ya m konnen, ya fanm pa serye, kwè dèk sesi, se yon fason pou li montre w ke, e kòmsi l kenbe w nan yon bagay oubyen ou di l yon bagay sou, pou l fè w ap tòtire tèt ou. Ou menm menm nan w ap chache pawòl pou wè si w ka kole. Ya pa gen anyen, m ap ret tann ou. Kwè dèk, bon kote m pa menm soti menm, kwè dèk w ap chache bagay, ou mèt te chache pawòl. Se pa pawòl yo k pral solidifye relasyon. Nèg la gentan gen tout afè l planifye nan tèt li ke li yon lòt kote la se pou papye l ap degaje l. Donk ou menm si w ka demele gèt ou, demele gèt ou. Piske l p ap di w sa brèf pou l di w ke ya nou pa ka ansanm ankò paske li gentan gen bon ti tan ansanm avèk ou, li pa vle ke se li menm ki pou kraze relasyon pou l al bay eksplikasyon. Donk kounye a la, l ap chache yon bagay pou l wè si l a jwenn yon bagay pou l lage nan kòlèt ou pou l di ke se pou sa ki fè nou pa ansanm ankò. Se pou rezon sa ou menm je w sipoze byen kale pou w wè ke pa al nan chita plenyen ya, ou pa près mwen, ou pa prèske ekri m, m wè relasyon pa menm jan ankò. Non. Se yo k leve maten anvan, voye yon ti mesaj ba li, ou salye l, ou mande kòman nwit li te ye, epi ou voye yon mesaj de motivasyon pou maten an, pou l al travay an byen, pou Bondye ba l pwoteksyon, tou sa. Li reponn li, ok. Li pa reponn li tou, chache lòt okipasyon bay tèt ou, pa al chita al plen, ou pa ekri m ankò, ou pa sesi, ou pa sela. Si l fè sa yon premye fwa, Ou di l ke se pa bon pou relasyon bebe paske nou gentan a distans. Lè w leve, menm si w pa ka voye mesaj pou w pa gen tan, voye yon voice li mèt te dire 60 segonn. Omwen m a konnen w anfòm. Ou ma kite youn pou ou a konnen ke m anfòm. Ou wè w pale de sa avè l. Premye fwa li gaye, li gaye sou ou. Li montre ke ou menm ou gen tan, mwen menm m pa gen tan kwè de. Dèyè sa l kache pou montre ke se yon move bagay ke w ap mande l, li gen lòt afè l ap regle. Asike, ouvri zòrèy nou gran, kòmanse entèlijan. Gen yon pakèt nan nou menm la ki te fè 5, 6 an ansanm avèk nèg lan. N a pral rete yon ti tan la nou tande li marye. N a pral rete yon ti tan la n ap tande li gentan gen pitit li lòt bò a avèk lòt fanm. Fòk nou byen prepare. Relasyon a distans se yon relasyon ke ki mande w fò w gen kran, fò w gen grenn nan dèyè w, ki mande ke fòk ou konprann ke se yon risk ke w ap pran. Sa ka mache, konsa tou sa ka pa mache. Eseye solid, eseye pa tòtire tèt ou avèk tout anvi pou sa mache oubyen avèk pè ke sa ka kraze. Jis eseye ou menm, eseye solid. Si sa mache, just mache. Si pa mache, just pa mache. Sispann plenyen ap ke mande. Donk se moun ki renmen w lan, li konnen tout sa pou l fè, pou l fè kè w kontan. Epi li toujou pran demand ou. Li toujou pran demand ou o serye. Resanti ou gen enpòtans pou li. Se pa kesyon apèn ou di ke sa deranje w, nèg la li gaye sou ou, li prèske pou sesi. E kòmsi ke ou pa gen dwa pou di l ke poukisa l te an liy, li pa ekri w. Ou pa gen dwa pou di ke depi maten poukisa l pa ekri w. Ou pa gen dwa pou di ke relasyon pa t konsa non, poukisa w chanje ansanm avè m. Ou pa gen dwa sa. Annik aksepte l jan w wè sa l ap lage ba ou an pou l lage l ba ou. Donk si w wè se konsa relasyon w ap mache la, kòmanse prepare w baz. A nenpòt kèl moman la y ap lage bonm nan nan kòlèt ou oubyen y ap ret tann se ou k fè yon tenten pou yo ka di se pou tenten an yo kite w. M espere w klè.